Sa k ap fèt YouTube, kòman nou ye? Kòm ou deja konnen se zanmi paw sè paw Queen Dayana Désir. So, se toujou yon plezi pou m remèsye tout ansyen abòne m yo e ou menm ki se yon nouvo abòne ki apèn vin sou chanèl sa, mwen di w byenveni e mwen di w mèsi. So, maten an la m ap fè yon ti breakfast. Epi m di ke m tou pataje videyo sa ansanm avèk nou. Maten an la m ap fè egg, so sa se egg. Se egg sa ke mwen itilize. So, organic egg. So, ann nou rete branche pou rès videyo a. So, m ap prepare sandwich. So, m ap fè nou wè maten an sa mwen chwazi pran kòm breakfast maten an. So, m espere ke n ap renmen videyo a, n ap enjoy videyo a. Ann nou swiv rès videyo a ansanm avèk mwen. Yes guys, so la m ap fri bacon nan. So la se bacon nan m ap fri. So mwen pral fè breakfast. N ap fè breakfast maten an ansanm avè m. So la m ap fè egg la guys. So yes, se konsa ke m ap fè egg la. So kounya m ap prepare egg la. So yes guys, se sa m pran maten an kòm breakfast. So se ti ji sa ke m pran. Mwen fè pancake, mwen renmen cheese. Mwen mete add cheese epi bacon and egg. So se sa ke m pran maten an kòm breakfast. M espere ke n ap renmen videyo a, enjoy videyo a. So bye. N ap rewè ankò nan yon lòt videyo.